Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Mwen tiye jenn nonm ki mouri an Ayiti pa aksidan. Nou di e mwen ki tiye l. Donk, deja, sa se yon spekilasyon. Nou di, wi, e pa mwen ki vin di nou e mwen ki tiye l non, nou di. Deja, sa se spekilasyon, dezenfòmasyon, epi avèk rimè. Dayè, je vis aux États-Unis, epi ti jèn nan ap viv an Ayiti. Se pa yon moun m te gen nimewo ansanm avèk li oubyen m te gen kontak ansanm avèk li, et vous n'avez pas de preuve que se mwen ki tiye l. Donk sa vle di se nan stad rimè. Nou p ap kapab fè anyen avèk sa, nou p ap kapab rele m, rele m lajistis, nou p ap kapab voye vin arete m, e nou pa gen prèv, e m pa t gen yon videyo kote m te menase l pou m te di m ap tiye l. E si se mwen menm ki te tiye l, m t ap di yes se mwen ki tiye l. Nou pa gen prèv. O wi, li mouri 22 jou aprè. 22 jou aprè, kote ke li menm li te monte sou TikTok lan, li te di ke li sur e li konnen ke mwen fè yon aksidan, li fè tout moun konnen ke mwen fè yon aksidan, e m fè yon aksidan, mwen mouri, 2 pye m kase, pa imilye m, ban m ti sipò paske m se yon masisi, m al frape nan yon machin polis. Li fin fè videyo a, aprè sa li monte live, li di ke yes mwen fè yon aksidan, mwen mouri Ozetazini. M mouri. Li fè sa 2 fwa. Li te fè sa a yon lòt zanmi l, aprè sa li te fè l pou kont li. Li di mwen fè aksidan, mwen mouri. M fè aksidan, mwen mouri, mwen byen grav. Ede mwen, paske 2 pye m kase, m ta pral fè zong mwen pou m al fè kaka, mwen mouri. Anpil moun te pale l, yo te di l poukisa w fè sa, ou lage yon rimè, e lè sa a, manman m aprann bagay la sou rezo sosyo, kè l sote, sè m aprann sa sou rezo sosyo, kè yo sote, matant mwen yo, tout fanmi m se sou rezo a yo dekouvri, e anpil moun t ap ekri m pou di m èske se vre yo tande m mouri, e nou tout ki la, nou te tande. Sa pa t ba nou, sa pa t ba nou enpòtans, poukisa? Paske se pa yon moun nan zye nou ki gen twòp enpòtans. Paske se sou yon masisi l te di sa, lè sa a nou tout pa t janm di li fon stope paske w pa ka rete w lage yon rimè konsa. Ok? E lè sa a nou menm nou pa t di l e li menm ki te e li menm ki te voye tiye m. Paske li monte live, li di ke mwen fè aksidan, m al frape nan yon machin polis, 2 pye m kase, a 9 heures du soir, m ta pral fè, m ta pral fè zong mwen pou m al fè kaka. Pa diskrimine l paske l s on masisi ke Bondye pa vle. Fè l gras, fè l favè, si l vin mande nou, n a ba li. Men nou tout t ap bat bravo, kote nou te di, masisi a resi jwenn. E sa nou t ap di. Masisi a resi jwenn. Tonton an s on jèn gason, mwen gen 35 an, byento m pral gen 36 an. Jen k ap vini an la ap fè m 36 an. Kòm yo di konsa, se egzakteman lè lè w rive ke w gen laj la, sa vle di pou jen k ap vini an la m pral gen 36 ane. Ane dènyè m te fete 35 èm anivèsè mwen. So, ane sa a pral fè m 36 an. Mwen fèt 24 jen, m fèt, m se 24 jen, sizyèm mwa, 1989, a 3 zè de lapremidi, nan lopital jeneral de Pòtoprens. J'ai 35 ans. Li menm m pa konn laj li, m pa konn si m t ap ka papa l. E mwen gen yon pitit gason ki de trè gran tay ki fete ventyèm anivèsè li. Pitit mwen. Ok. M gen yon pitit gason byento k ap gen 20 an.